Evè tout lè yo gon lè. Nou pa enterese de lè nou menm. M renmen sa avèk nou. Nou bay Letènèl tout jou a, e pa vre? Amèn. Piga nou bougonnen aprè. Men, lòske nou nan prezans Bondye, frè e sè, nou santi nou byen. Amèn. E nou remèsye, anfèt, non seulement le corps pastoral, mais aussi le berger de l'église, pasteur Pétier, et pour choix qu'il fait de nous, pour que avec les collègues, pour que nous capables là matin, nous remercier en fait ma bergère et ki te prepare yon mòso espesyal pou mwen maten. Amen, amen. E mwen di Bondye mèsi pou ce cadeau. Amen. Elle m'a beau soutenu en fait dans le ministère. Amen, amen. Nou di Bondye mèsi pou sa. Men byenneme frè e sè, nou kontan pou nou a Gòlgota. Gen chwa ke yo te fè de nou e yo te envite nou, se wè ke nou wè nou Gòlgota. Dèfwa, lòske Letènèl vle fè travay li, li fè jan l vle. E se konsa tou, lè nou parèt la, nou jwenn avèk pastè Pétier, li tou deklare nou se la n ap ye. Mwen gen yon pastè ke m byen avèk li e ke m fè envitasyon pou ke m kapab ansanm avèk li. Mwen di, m pa bezwen site non legliz la, li yonn nan gran legliz yo la, se yon legliz amerikèn. Epi m di, oh, oh, non, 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 lang mwen pa anglè. E kreyòl li ye. M ka toujou avèk ou la pou yon ti tan. Men, se kreyòl mwen ye. E pa vre, frè e sè? Kreyòl rete kreyòl. Bezwen bay mesaj la, m ap ba ou l nan kreyòl, nan lang mwen. E se konsa, madanm mwen di, a, n ap mete sa devan Bondye. N ap priye anvan nou pran desizyon. E vwala ke nou twouve nou nan Gòlgota. Sè Nadalette di pastè avan w vire san madanm lan, e la w ap rete ou p ap vire lòt bò non. M di tan pou vire pou al yon lòt kote m tou ba w machin mwen an pou w ale avèk. M di sè Nadalette, m ap vini. Li di m vle w vini, vini tou vini konnya pou w pa fè yon lòt ide ni pou madanm ou pa fè yon lòt ide. Ke Bondye beni w sè Nadalette. E se konsa Bondye reyini tout manm legliz Gòlgota e yo apresye nou nan mitan yo pou ke nou kapab la maten an, nou di Bondye mèsi. E tout zanmi nou gen la, zanmi de longue date ke nou te ansanm, fanmi Albert, m byen kontan yo swete nou ta la avèk yo, men nou definitivman ke tout bagay fèt selon volonte Bondye. Nou di sa, fòk nou kapab temwanye le nom de Dieu e nou kontan du fait ke nou ansanm avèk nou. Frè e sè, nan tan ke nou ye la, se tan pou ke nou rechèche la prezans de Dieu. Èske w santi tan an se tan pou lapriyè? Èske w santi ke tan an se tan pou fè misyon ke Bondye ba w pou fè a? L'heure de la moisson, c'est le titre de notre méditation pour ce midi. L'heure de la moisson. N ap chante avèk mwen, Rends-toi maître de nos âmes, e pou ke nou kapab antre nan mesaj ke nou genyen maten an. Nou twouve tèks lan nan Matthieu chapitre 9, les versets 37 et 38. Rends-toi maître de nos âmes, Esprit Saint, Esprit d'amour, viens de terre, divine flamme, nous embraser en ce jour. Oxygène, eau de feu, Esprit de Dieu, baptise-nous de feu. Ou kapab mete w debou pour la lecture de la parole de Dieu. Alors, il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Verset 38. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Parole du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, en ce moment, voici ton serviteur va prendre la parole en ton nom. Effacez-nous. Que toi-même, tu nous dictes tout ce que nous aurons à dire et que ton peuple puisse sortir d'ici édifié à salut. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus. Amen. Je ne peux m'empêcher de remercier, en fait, ancien mon premier, et qui fait une présentation très émouvante. Nou di Bondye mèsi et toute la gloire soit à Dieu. Amen. E ke Bondye ka kontinye beni ou menm osi nan ministè. L'heure de la moisson. Mes bien-aimés frères et sœurs, mwason, nou konnen kisa sa vle di. E lòske nou pale de mwason, gen yon lòt tèm ki presede li, se kisa? C'est la semence. E nòmalman, de tèm sa yo, yo sanse mache ansanm. Nou kapab konsidere, nou twouve tèks sa nan levanjil sinoptik. Lòske nou pale de levanjil sinoptik, nou jwenn yon vi ansanm, se de Matye, Mak e Lik. Osi, se pa tout ki twouve li dan Jan, paske dèfwa Jan gen yon lòt vizyon pa rapò o twa zot. Men, nan ka sa a, sa te preokipe Jan osi byen ke lè twa zot. Alò, dan lan 3, 30, Next slide, please. Vers la fin de l'année 30, l'an 30, pardon, Jezi t ap travèse vil Samari a. Ou dimwens, nou ka pale de distri de Samari. E se la li fè yon halt, li kanpe e tou prè de yon pwi. E se la osi, pwi sa a se tou prè de Sichar. E li fè yon deklarasyon a disip yo. Li di, gade, Levez les yeux et regardez les champs, ils sont blancs pour la moisson. Soit Jean chapitre 4, verset 30. Levez les yeux et regardez. Les champs sont blancs. Ils sont prêts pour la moisson. Frères et sœurs, en tant que des laïcs, en tant que des serviteurs de Dieu, nou aple pou ke nou kapab travay pou ki moun? Pou Jezi. Notre mission, c'est quoi? Oh, gen se pa layik m ap pale maten. E jis avan, m poze yon kesyon. Saba sa, se ki saba li ye? E gen lè moun legliz yo bliye. Ban m mande bò, ban m mande bò sa. E saba jodi an, se ki saba li ye pou legliz la? Gen lè mitan an ka di l pi fò, paske gen kèk moun ki genlè ap dòmi maten an. Saba sa, ki saba li ye? Ok. Donk, nou konnen lontan, m pa konn si bagay yo chanje, nou oblije chanje tou, paske kounye a gon kesyon de kretyen òtodòks, kretyen antik, kretyen modèn. Nan kisa nou ye? Kretyen. Ok. Les choses ont changé, men kite m di w maten an, frères et sœurs, la parole du Seigneur reste et demeure éternellement. Li pa konnen ni onde ni varyasyon. Menm moun ki te la yè lan, se li k la jodi an k ap dirije. Menm moun ki te k ap kondwi pèp Izrayèl la dans le passé, se li k la jounen jodi an. E menm pèp ki te rele Izrayèl dans le passé, se menm non sa ki transfòme ki vin ba w kretyen advantis du septième jour jodi an. Donk, nou sèl, nou tout ki la, nou gon sèl misyon, nou gon sèl devwa, se ale di aux autres que Jésus revient. Èske w prè pou di sa maten an? Oh, sa fè lontan ke nou chanje de sistèm, nou chanje pa rapò a nou kapab di domèn, pa rapò a sistèm yo ki varye pa rapò a peyi, men byeneme frè e sè, m ap raple w sa maten an, levanjil ki nan Bib la, li pa chanje, se li menm ke yo tradui e se menm levanjil la. Paske li di, twa zanj yo, yo rete anlè a e yo deklare. Yo gen yon sèl levanjil. Levanjil sa li pou tout abitan de latè. Li pou tout nasyon. Li pou tout pèp. Li pou tout lang. Ou ka toujou pale l an anglè. Ou ka toujou bay li an kreyòl. Ou ka toujou bay li an espanyòl, men c'est le même message. E nou avanse pi lwen, il est dit, ne dites pas, ne dites-vous pas qu'il y a 4 mois jusqu'à la moisson. Et voici, je vous le dis, levez les yeux, regardez les champs qui déjà blanchissent pour la moisson. Anpil fwa nou di, oh, n ap gen tan pou nou preche, n ap gen tan pou nou fè dis, n ap gen tan pou nou fè dat. Se rete n ap rete konsa nou wè ènmi an anvayi nou. Se rete n ap rete konsa nou wè nou twouve nou deyò wayòm nan. Paske moman an se moman pou ke pitit Bondye yo rasanble yo. M pa konnen si ou menm ou pa wè sa. Pwoblèm adwat, pwoblèm agoch. Pèsekisyon adwat, pèsekisyon agoch. Moun ap mouri isi, moun ap mouri lòt bò. Lanmou ap diminye, pa gen bagay sa menm ankò. Legliz yo ap plenyen yonn avèk lòt. Lè nou soti deyò, se pi mal kòripsyon anvayi. Imoralite ap ravaje. Pa gen fren. Dirijan yo, yo planifye pou yo wè kisa yo ka fè pou yo ede. Pou yo ede lafen, famin ap anvayi peyi yo. Pa gen peyi ki ka fè konpetisyon kounye a. Nou Etazini, se li menm ki fè oubyen grand pwisans. Se li menm m kwè ki nan prèske nan ke kamyonèt la avèk kesyon pwoblèm famin, pov, nan lari, homeless, etc. Etc. Bagay la kòmanse dezagreyab nan men yo, yo pa wè kisa pou yo fè, yo pa konnen kisa pou yo fè, se pou rezon sa a yo tout yo reyini ansanm pou ke yo twouve yon solisyon, men jiskaprezan, yo poko kapab jwenn. Lè syantis yo deklare ke finalman gen yon bagay ki pral pase. Kisa ki pral pase? Yo pa konnen, men yo santi yo gen frison ke quelque chose va se passer. Men antanke sèvitè de Dye, antanke des enfants de Dieu, tout a été dit et tout a été écrit pour notre instruction. Si yo pa konnen, ou menm ou konnen. Matye 24 deklare tout bagay. E li di sa nou wè la yo, lè n ap konsidere peyi nou, Ayiti, nan sitiyasyon l ye la, sa ki rive se ke yo bliye ke si gon pwofesi ki pou akonpli. C'est l'heure de la moisson, se lè pou ke nou kapab kanpe pou nou defann pawòl Bondye a. Se lè pou ke nou kapab kanpe pou nou di non a la kòripsyon. Se lè pou ke nou kanpe pou nou kapab ede frè la, sè la ki vle dekouraje e vle kanpe nan wout la. Se lè pou ke nou kapab pratike lajistis. Se lè pou ke nou kapab pratike lamou, lacharite. Tout legliz ap plenyen pou yon sèl bagay, tout moun ap plenyen pou yon sèl bagay, legliz pa gen Sentespri, legliz pa gen lanmou, legliz pa gen dis, legliz pa gen dat. Men kiyès legliz? Se ou ki legliz la. Se mwen ki legliz la. Men byeneme frè e sè, lè an rive pou ke nou chak ki la, nou kapab pran rezolisyon nou a de men. Pou m poze tèt mwen kesyon pou m di kisa m ap fè nan tan sa? Si se minis levanjil mwen ye, kisa m ap fè kòm devwa? Si se dyakonès ou ye, kisa w ap fè antanke dyakonès? Si se ansyen ou ye, kisa w ap fè kòm ansyen? Si se manm legliz ou ye, kisa w ap fè kòm manm legliz? Pou ki rezon? Paske nou chak ki la a, nou genyen devwa pou ke nou kapab akonpli volonte Bondye sou latè. Se pou rezon sa li di konsa, Mont de Garazim, mont de les différents monts, li di ki pwoblèm nou genyen avèk le mont de Sion, mont de l'Éternel, où la présence de l'Éternel s'est manifestée. Legliz jounen jodi a, nou gen anpil pwoblèm, nou gen anpil challenge. Sepandan, pa bliye, se pa nou ki mèt mwason an. Pa bliye, se pa nou ki mèt legliz la. Legliz la fonde sou Jezi de Nazarèt. Sepandan, nou aple pou ke nou kapab travay nan viy Senyè a. E nou chak ki la, nou gen devwa pou nou travay, pou nou fè sa yo ban nou fè. Sa ke nou gen pou nou fè. Nou gen twa pwen ki esansyèl nan pati mesaj. Pou patisipe dans cette grande moisson. Pou patisipe dans la vigne du Seigneur, nou dwe raple, premyèman, jodi a, se sa ke n ap fè, yon apèl a laksyon. Antanke kretyen, nou pa kab dòmi lè sa. Antanke kretyen, nou dwe kanpe, leve e klewone. Dezyèm pwen an se la tach imans. Nou gen yon travay ki kolosal nou bezwen fè e l mande pou ke nou kòmanse pa dan lapriyè, kòmanse pa priye ansanm, kòmanse pa travaye ansanm. Nou pa ka rete konsa, konsa youn ap gade sou lòt ankò. Nou pa ka rete konsa n ap dòmi pandan ke tout moun deja konn sa k ap pase. Se tankou kèk paran, timoun yo ap gagote deyò a, e se yo menm ki dènyè pèsòn ki pral konnen lè timoun nan antre nan prizon, malerezman. Non, nou dwe veye, se sa k fè ke Labib deklare nou dwe aji avèk pridans e vijilans. Oh, le tan, c'est le temps pour l'accomplissement de la volonté de Dieu. Mes bien-aimés frères et sœurs, il est dit, ne dites-vous pas qu'il y a encore 4 mois à la moisson. Gen anpil moun ki panse gen tan toujou. Gen anpil moun ki rete k ap tann, lè yo pral deklare, o, lwa, tout moun ap siveye kilè mò, lè ap tonbe, kilè mò ap vini. Tout moun ap siveye me. Me konbyen ankò? 14 me. 14 me. Tout moun ap siveye 14 me. Men byeneme frè e sè, nou konn kisa pou nou siveye? Kisa ki enpòtan? Se konnen kounye a ki kote nanm ou ye. Ki kote nanm ou kache, avèk ki moun w ap travay e pou ki moun w ap travay. Gen yon misyonè ki sou wout li, ki ap pran konje an plen minwi, l ap kondwi. L ap kondwi ansanm avèk fanmi li. Ou konnen tan an se yon tan ki difisil. Tout moun pè moun. E m sonje gon fwa konsa yon bagay rive mwen, m di o, e konsa bagay la ye? On telefòn etenn nan men mwen e m bezwen direksyon. E kounye a m chèche yon grenn moun ki pou prete kòm li te fè nwa. E devenn pa mwen, m te pote yon ti valiz. Pou m jwenn yon grenn moun prete m yon telefòn, li pa prete m. Tout moun pè moun, tout moun ap gade moun, men tout moun pè moun. Èske legliz la ta dwe konsa? M pè prete w telefòn mwen pou pa fè dis, pou pa fè dat, pou pa nan dis, pou pa nan dat, pou pa antrave mwen. Sa vle di si yon moun ap mouri la, l ap pito mouri paske l pa vle antrave li menm. Nan ka sa a, nou vin nan yon mond ki toutafè egoyis. E nou tout, nou soti pou nou swiv menm estrateji, menm liy nan. Kilè n ap sove yon moun ki an danje? E se konsa, mesye a wè yon moun ki kanpe nan mitan wout lan, l ap ajite men l, l ap di l pa vanse, e kanpe, kanpe, kanpe! Mesye a pa vanse. E moun yo, yo frikat anndan machin nan, paske yo pa konn kiyès, kisa moun nan gen nan tèt li, ki entansyon l. E vwala ke mari an, li di, advienne que pourra. M oblije kanpe pou m konn kisa ki genyen. Madanm nan di, non, non, pa desann, pa desann. Li di, ban m desann. E lè l desann, li fèmen pòt la, li fèmen fanmi lan nan machin lan, pou si gon bagay ki rive, pou yo ka egzante. E pandan l ap avanse, avanse, jwenn yon moun ki kanpe, k ap ajite men l, k ap ajite men l, li di, non, pa avanse, pa avanse, pa avanse. E sètalò, lòske l rive, li jwenn mesye a di, wè la, gen plizyè machin ki fè aksidan deja. Pon an kraze. Si w rive la, w ap tou fini avèk tout fanmi an. Misye tèlman sezi, li mete de men nan tèt li, li tonbe rele, li tonbe rele, li di gen plizyè ki mouri deja. E la, l deside sove rès yo. O, men byeneme frè e sè, nan tan sa n ap viv la, nou dwe yon avanti, yon ajan de, kòman nou kapab di li, frè e sè, ede mwen? De sovtaj. Nou dwe kisa ankò? Nou ka jwenn mo an, ban mwen yon lòt, ban mwen yon lòt, ede mwen, ede m. Padon? On avètisè, ok. Aprè sa ankò, nou kapab kisa ankò? Yon santinèl, ede m, ede m, ede m, ede m. Ankò? Yon pòtpawòl, yon eklerè. Yon gid. Tout tèm sa yo, nou kapab itilize yo pou ke nou kapab ede. E lòske misye wè sa ki pase a, li emi. Li di, A, m t ap pèdi lavi mwen avèk tout fanmi la. Si li menm li kite lakay li, si li menm li kanpe machin li pou ke l ap siyone, pou l ap voye anons, pou l di, Arete, arete, gen danje, li menm tou li vle vini yonn nan moun k ap endike, k ap anpeche pou ke lavi lòt yo peri, pa peri. E de se fè, kisa l fè? Li retire chemiz li, kounye a, li retire vès li, e l ap ajite, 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 pou ke li kapab pèmèt ke lòt yo, yo ka konnen gen yon danje la. Antanke pitit Bondye, antanke sèvitè de Letènèl, nou aple pou ke nou kapab asezone mond lan. Nou aple pou ke nou kapab ede mond lan. Nou aple pou ke nou kapab eklere mond lan. Kisa nou fè jodi a? Pandan mwa a, kiyès ou te sonje ke ou te envite legliz? Pandan mwa a, kiyès ou te sonje ou te pale de Jezi pandan w nan travay ou a? Gen anpil moun k ap soupire, gen anpil moun ki bezwen yon kote pou ke yo kapab restore nanm yo. Gen anpil moun ki bezwen yon dou refij. Frè e sè, si pou ou menm Gòlgota pa yon dou refij, kòman w ap fè di lòt la pou l vin Gòlgota pou l kapab repoze nanm li? Si ou menm ki anndan legliz la, ou pa santi w alèz anndan legliz kote w ye a, anndan tanp Letènèl la, kòman w ap fè envite yon lòt pou l kapab vini? Men byeneme frè e sè, se lè pou ke nou kapab rechèche la sanktifikasyon. San la sanktifikasyon, ou p ap kapab patisipe nan mwason sa. San la patisipasyon, votre participation, nou p ap kapab patisipe. Wi, n'est-ce pas? Men byeneme frè e sè, ti tan an kout. Men nou gen anpil bagay pou nou di. Lè di an nou li ansanm avèk mwen, Voici, je vous le dis, levez les yeux et regardez les champs qui sont déjà blanchis, blanchis, blanchis pour la moisson. Jésus leur dit, Ma nourriture est de faire la volonté de Dieu. Faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Next slide, please. Li di d'après les statistiques, la statistique, les chiffres, les chiffres ont montré, ont démontré en fait que misyon nou li genyen pou l kapab akonpli. Men jiskaprezan, devan tout moun, devan tout popilasyon ki genyen, poko genyen yon kantite ki vrèman reprezante anyen nan domèn pa nou, nan sektè pa nou. Paske tèlman gen travay ankò pou fèt. Next, please. Mes bien-aimés frères et sœurs, il est dit, l'affaire est déplorable depuis d'alors jusqu'à aujourd'hui. Et il est dit, si notre Église fait d'énormes progrès, next, please, des gens naissent et meurent plus rapidement que nous ne pouvons les atteindre. Partout nous regardons, des clubs, clubs sportifs, rassemblements politiques, des multiples noms, des multitudes. En fait, next. OK? Pi fò, pi fò, pi fò. Mèsi. Ok. Ok, next. Se ke gen tèlman, ban m eseye pli ba, pou m ka plis. Gen tèlman pwoblèm ki prezante, frè e sè. Tout moun ap voye des données. Tout moun ap fè des rapports, des statistiques konsènan de sa ke yo wè, sa yo konstate, sa ki rive. Nou la gen an Swis, mes bien-aimés, revolisyon an, lwa ki pou aplike, evènman ki pou pwodui, mak de la bèt ki pou vini, pa panse se toudenkou. L ap vini ofirammezi pwoblèm yo ap vini. Genyen twa faz ladan l. Gen twa faz ladan l. Men byeneme, ti kòm nou p ap trete sijè sa kounye a, men se ofirammezi. E tout sa ke nou wè k ap pase la yo, se rezilta pwofesi ki dwe akonpli. Se sou woulib nou ye. Nou bezwen leve. Nou bezwen reveye nou. Alors, il est dit que il est vrai que technologie nous a procuré de nombreux outils, téléphone portable et smartphone, médias, télévision et autres. Tout bagay sa yo di, néanmoins, nous ne sommes pas à la hauteur. Pour quelle raison? Jésus nous aurait-il pas donné un indice quand il a dit, la moisson est grande, mais il y a... Et deuxième partie, il dit, priez, priez le Père afin ke li kapab voye pou nou, kisa? Des ouvriers. Des ouvriers. Si ke nou rete nan legliz la, bwa kwaze, tan ap fini, tren an prale kite nou. Men se moman pou ke nou kòmanse pa lapriyè, pou nou mande Sentespri Bondye pou ke l kapab anbraze nou, pou ke nou mande Sentespri Bondye pou l kapab itilize nou. E se konsa nou kap wè ke nou kapab ale de lavan. L ap ban nou pou ke nou kapab travay pou li. Next, please. Donk, mes bien-aimés frères et sœurs, next. Nou kapab remake dans Matthieu chapitre 20, verset 10, Jezi fè deklarasyon sa. Li di, pourquoi vous tenez-vous ici toute la journée sans rien faire? Pourquoi vous restez ici sans rien faire? Les bras croisés. Gen anpil moun ki vini legliz, non, se jis pou gade. Gen ki vini se pou kapab jis e poze kesyon. Gen dòt ki vini se pou kapab fè defile mòd. Dye mèsi ke nou pa gen jan sa yo nan Gòlgota. Men n ap travay, n ap lite, n ap mete men nou ansanm pou ke nou kapab fè levanjil la ale vè lavan. Mes bien-aimés frères et sœurs, next. Jésus a reproché les disciples qui ont resté les bras croisés. Et je pense bien qu'il le ferait encore aujourd'hui. Membres d'église, pourquoi restez-vous ici les bras croisés? Gen anpil moun ki panse ke pou yo kapab patisipe nan travay Bondye an, fòk ke yo kapab preche pou li, fòk ke yo kapab fè misyonè, fòk ke yo kapab fè dis ou dat. Non, ou kapab fè sa ke ou kapab. Lè mesaj yo pral fèt la, yo bezwen moun ki pou ko al chante. Nou kapab vin nan gwoup de chant lan, nan chant lan pou nou chante. Ou gen dwa pa ka chante, frè e sè, men ou kapab vini ede moun yo bale legliz lan. Ou gen dwa pa ka vin bale, ou gen pwoblèm pou bale, ou kapab vin ede yo ranje. Ou gen dwa pa kapab fè yonn nan sa m di yo la paske sante w pa pèmèt, men ou kapab vini pandan y ap travay, w ap chante. Sonje ke travay n ap fè a, n ap fè li pa pou pastè Pétion, pa pou yon lòt pastè, men n ap fè li pou kiyès? Pou Jezi de Nazarèt. Fò nou sonje premyèman ke legliz lan, li se pou ki moun? Pou Jezi. Se sa k fè ke m ka konprann lè Matye deklare e fè deklarasyon sa, li di si ke nou wè pa gen moun nan mwason Letènèl lan, pa gen ouvriye pou travay lan, Kisa pou nou fè? Rasanble, mete nou an priyè, mande Letènèl pou l kapab fè kisa? Voye ouvriye. Pou ki rezon? Paske travay lan pa pou Letènèl, men travay la se pou kiyès? Pou Jezi de Nazarèt. Wi, mes bien-aimés frères et sœurs, next please. E nou kapab konprann kòman ke tan an li ale e ke, mèsi. N ap fè, bon, sitasyon de Madam Ellen G. White, il est dit, mes frères et sœurs, an nou li avèk mwen, frères et sœurs. Frères et sœurs, décidez-vous, rompez avec le charme qui vous retient. Voulez-vous sortir de cette paresse? qui ressemble à la torpeur de la mort. Next. Li di, ale. Oh, legliz genlè pale. Que vous ayez envie ou non, allez travailler. Faites un effort personnel de gagner des âmes à Jésus et à la connaissance de la vérité par l'exercice de vos facultés. Éveillera et vous fortifiera. Vos facultés spirituelles acquerront de plus de vigueur spirituelle, acquerront un plus grand de vigueur, pardon, de sorte que vous pourrez, avec un plus grand succès, travailler à votre propre salut. Amen. Amen. Konsèy pou legliz. Mes bien-aimés frères et sœurs, gen de fwa, bagay la vini pou nou fè, nou voye l out. Oubyen nou di nou pa gen kapasite pou li. Oubyen nou di nou okipe kounye a. Jezi fè yon deklarasyon, pandan ke l jou an, an nou travay pou Lesenyè. Talè konsa l pral fè nwit, nou p ap ka travay. E ou menm ki pa t janm travay.